Nou gen menm, frè. Nou poze, freo. An kaye men, nan plim men. Kèk pwojè w t ap met atè? Met pwojè atè, men, bon, wè. E sa ye, papa. Yo, men, sa w konnen m gen la granmoun Tcheko la, men. Monchè, on ti fanm m gen, men. M renmen ti fanm nan. Kounye a fanm nan ban m randevou, men. Kòmsi pou nou anfas, men m anfas la, m bèl anpil, wi, men. M rete fas, frè m di w la. M pè l men, m pa konn ki jan m pral rive sou fanm nan men, m pa konn anyen men. Ou move nèg, e sak pou ta fè w vin la menm? Sa w di la menm, depi w rive sou fanm nan, yon sèl ti pawòl sèlman pou di. Tout sa fanm nan di w, anpil anpil. Anpil anpil? Anpil anpil. Oh, anben, sa yon bagay trè fasil, ou pa bezwen menm fin pale. M annik alèz, anpil anpil. Wi. Wi, anpil anpil. Anpil anpil. Oh, ok, bas, anben respè menm. M ap tcheke w, m ap vin di w sa konbyen. Yeah. Anben, pa cho. Pa cho. Anfòm cheri? M anfòm wi. Men mwen baby. Bon m di w, m ka poze w de twa kesyon? Oh m pa gen pwoblèm non cheri, m ap tande w. 1, ou renmen m? Wi anpil anpil baby. 2, èske w gen mennaj? Wi anpil anpil cheri. Oh, ou gen mennaj, ou vle m pou m ansanm avè w? Si w sa m pa gen tan a pèdi tande. Kèt! Gen lapòtè m al banm enfòmasyon yo mesye. Fanm nan vire, m al kot apòtè monchè. Oh oh. Ah monchè, m pa pran respè non monchè. M pa fè monchè. M pa bon sou fanm nan non men. Sa fè w pa bon sou li a? Monchè, fanm nan poze m 2 kesyon. Ki kesyon yo ye? Premye kesyon an, fanm nan mande m èske m renmen l. M di wi anpil anpil. Trè byen. E dezyèm kesyon ki pi touye m menm. Esplike m. Dezyèm kesyon an menm, fanm nan mande m èske m gen mennaj, m di wi anpil anpil. Anpil? Wi anpil anpil, pa sòt e di m pa di m di wi anpil anpil, tout sa yo di m. Ou on gwo enbesil, se konsa yo te di w? Wi anpil anpil. Pa ka lage l konsa. Lage l la pa bon.